Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph. Alò, m te pwomèt ou ke m ap pote kopi òd de nouvèl TPS la pou ou, epi men li. Li se de paj, sa se premye paj la, fè foto l. Sa se dezyèm paj la, fè foto l. Ou ka prente foto sa yo, klanmse yo ansanm pou ke ou gen papye a nan men w, oswa ou ka kite l sou telefòn ou. An menm lè a tou, m ap mete link òd sa anba videyo m lan. So, si ke ou vle an kopi sou konpitè w, ou mèt peze link la pou w ka jwenn li, oswa si link la pa travay pou ou, mete email adrès ou nan comment mwen, epi m ap fè ekip mwen voye kopi òd la pou ou menm, pou ke ou gen avèk ou. Ok, ok, avan ke m ale, mwen vle li avèk ou dezyèm paragraph, dezyèm sentence la nan òd la, paske li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan pou nou wè tan ke jij sa pran pou ke li met pawòl li, pawòl pou sipòte nou menm Ayisyen nan TPS sa, pou ke li ka pozitif pou nou. Pou ke administrasyon sa pa gen lòt jan pou yo pase. Vin nou li. Li di, "During the stay, the termination shall be null, void, and of no legal effect." Sa vle di, pandan ke jij la mete tout bagay sou poz, li bloke tèminasyon, sa vle di tèminasyon li void. Sa vle di pa genyen tèminasyon pou TPS Haiti. Apre sa, li kontinye. "The termination therefore does not affect the protection and benefits previously conferred by the TPS designation, including work authorization and protection from detention and deportation, and the valid period of work authorization extends during the stay." Sa vle di dat tèminasyon ki sou dosye nou, dat fevriye 3, 2026 la, li p ap afekte kat travay nou, li p ap afekte pwoteksyon kont detansyon, li p ap afekte pwoteksyon kont depòtasyon, epi ou toujou ap gen yon tan valid pou kontinye travay pandan blòk la sou dat tèminasyon TPS Haiti a. Epi dènye sentence la di, "The termination also has no effect on the eligibility for work authorization and protection from detention and deportation for individuals, if any, with pending application." So, jij la nan sentence sa, li moutre w ke menm moun ki genyen aplikasyon ki toujou sou kou, ki toujou a USCIS, paske yo poko jwenn repons TPS, menm moun sa yo tou nou pwoteje. Sa vle di, ankò yon fwa, tèminasyon pa gen pyès efè sou moun ki elijib pou yo jwenn kat travay, li pa gen pyès efè sou pwoteksyon moun kont detansyon oswa pwoteksyon moun kont depòtasyon, si moun, ou li mèt moun sa gen yon aplikasyon ki pending, sa vle di sou kou avèk USCIS. So, frè a sè, se Bondye ki te voye jij sa pou l jije koz sa pou nou. Ankò yon fwa, tout bagay poko fini, right? Nou toujou nan goumen an. Sa vle di, pèp ayisyen, n ap toujou priye, right? N ap toujou sou lapriyè pou ke nou gen yon bon final desizyon. Men pou le moman, desizyon sa, n ap kenbe l paske li ede nou anpil. Ok, so anpil nou te gen kesyon de travay, kòm kat travay nou gen dat ekspirasyon fevriye 3, 2026 la, èske nou toujou ka travay? E dezyèm kesyon nou te gen pou nou, se kesyon de lisans nou. Èske nou ka renouvle lisans la? Premye kesyon, èske ou ka travay? Well, li depan. Li depan pou ki konpayi w ap travay, epi li depan de bòs ou. Paske, ankò yon fwa, desizyon sa, se yon òd li ye, yon òd ki sòti nan court. Se pa lwa li ye. pi gwo konpayi a, yo menm yo gen lwa pa yo pou yo swiv, lwa I-9 ki di yo nan sistèm kiyès yo ka kite travay pou konpayi yo. Nan sistèm sa, enfòmasyon tout moun sou li avèk dat espirasyon dosye moun. Epi yo pa ka employ, fè moun travay ki gen dosye ki gen dat espirasyon. So, pou yo menm, yo ka pou pa pran w paske ankò yon fwa se yon lwa yo menm y ap swiv. Pou ke ou ka kontinye travay, se USCIS pou nou tann, pou nou wè kisa USCIS ap di. Èske y ap mete enfòmasyon sa sou website yo ki di li mèt ke gen yon dat espirasyon sou kat travay ou, gen yon automatic extension sou li, oswa èske y ap mete l nan registry pou ke li ka lwa. Si ke USCIS fè sa, kounye a ou ka al travay kenenpòt kote, kenenpòt kote ka pran w, men san ke yo menm yo pa fè sa, li depan de bòs ou, li depan de konpayi a. Dezyèm kesyon, èske ou ka renouvle lisans kondi w? Se prèske menm repons la, li depan de USCIS, paske DMV, yo menm tou yo sèvi avèk yon diferan sistèm pou yo kalifye w pou lisans ou, yon sistèm ki rele SAFE, epi nan sistèm sa, ankò yon fwa, y ap gade ladan pou yo wè tout moun ki kalifye pou yon lisans, epi si dosye w espire, gen dat espirasyon, then sistèm yo p ap kite yo ba w yon lisans. Pou sa chanje, se USCIS pou nou tann, pou USCIS fè yo konnen, ok, li ok, sa vle di USCIS mete l sou website yo, oswa mete l nan registry a, pou ke yo menm yo ka konnen sou sistèm yo ke li ok pou moun Ayiti TPS, fevriye 3, 2026, ka toujou jwenn lisans yo. So, n ap tann USCIS, n ap tann Bondye, pou toulede repons sa yo. Kou ke mwen menm gen plis enfòmasyon, m ap fè nou konnen touswit, kòm toujou. Ankò yon fwa, m te vle pou ke nou gen òd la, paske anpil nan nou te mande m li yè swa, so men òd la. Si ke ou gen plis kesyon sou afè TPS la, silvouplè, mande, kou ke nou gen tan, n ap reponn nou. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe, e pase yon bòn nwit. Ciao.